Ou t ap pran anpil bwa la, bann Bonswa, bonjou, bonswa, bonjou tout fan e chanèl la, Diaspora Haitiano Chileno. E nou di w byenvini sou chanèl la jodi an, kote ke n ap pataje ansanm avè w yon ansanm de videyo sou aktyèlman sa k ap pase nan peyi Chili, kote ke nou gen Ayisyen tou ki lage nan dechoukay, k ap vòlè e bagay nan makèt menm jan avèk chilyen yo. Donk, nou pral pèmèt ke ou gade videyo yo, ou kapab gade la, pou wè kòman yon moun li menm li kontan, li moute anlè malgre yon dife anba l, e li anlè l ap manifeste, e li menm arive, e nou kapab di li manke boule anlè a, se si yo pa sinyale l ke dife a pran anba l, li te kapab boule. Ebyen, nou di w pa bliye abòne avèk chanèl la, paske nou ap pote tout dènye enfòmasyon yo pou ou sou chanèl sa a, paske nou pa la pou ke nou menm nou fè bòz, men nou la n ap chache bon jan enfòmasyon, chak videyo kòmsi w ap gade sou nèt lan, e n ap ba w bon jan esplikasyon sou chak grenn videyo sa, e ki kote e bagay sa yo yo pase, e ou kapab gade dam sa li menm ki gen yon san k ap koule sou l. Nan pwochèn videyo ke n ap pote pou ou a, n ap di w ki bò san sa sòti, èske se yon bal li pran, èske se règ li, li menm ki vini sou li pandan l ap manifeste. Menm jan avèk tren sa ki ap boule la, n ap pran chak ti grenn videyo yo, n ap pote presizyon pou ou, pou n di w men ki bò yo pase, men ki sa k fèt, men kòman ke l fèt. Menm jan avèk anpil moun k ap fè rimè sou yon pakèt videyo k ap pase nan lari an, yo genyen sou Facebook yo, e y ap jis ap pale, ap fè voye pale, fè ta fè konprann ke yo pral depòte Ayisyen nan peyi an. Donk, y ap pale tout sa yo pa konnen. Ebyen, ou menm ki bezwen bon jan, bon jan enfòmasyon, se abòne avèk chanèl sa ki se Diaspora Haitiano Chileno, pou chak videyo ke ou pa konprann, nòmalman ou kapab vin sou chanèl sa, w ap jwenn esplikasyon sou tout videyo yo, sou tout detay, kote yo pase, kilè yo te pase, èske se pa de videyo ki pase deja y ap pibliye nan moman sa. Donk, nou di w la, abòne, abòne, e pa bliye lè w fin abòne, e fòk ou klike sou ti klòch lan pou jwenn tout lòt notifikasyon yo. Donk, abòne, se te yon plezi, n ap kwaze ankò pou plis videyo avèk enfòmasyon chak grenn videyo yo. Mèsi paske ou abòne. Ou t ap pran anpil bwa la bann sanwont. Vòlè, bann chat, bann rat pa kaka. Ap vin fè gade Ayisyen mal. Nou te konn kase bagay nan peyi nou.